Bonswa tout moun, alòs mwen se Deborah, aktris prensipal Droit d'aimer. Alò, si nou renmen travay ke n ap fè an, n ap mande nou pou nou kapab pataje, like, abòne pou pwojè a kapab rive pi lwen. Mèsi! Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Avèk tan, mwen vin konprann ke ou ka responsab ak kou yo. Men, se desten ki pwodwi yo. Sou chimen w, w ap kwaze anpil bagay, anpil moun. Gen sa ki prale e gen lòt k ap vini. Tout ap vini kòm sipriz, men anpil ladan yo ap bay degou. Sitou pou lanmou. Mwen te toujou anvi pran gou sa, men baryè yo te wotè syèl la, koz manmi ak papi pa n vle. Se nan rèv, wi nan rèv mwen te toujou wè sa. Depi lè mwen rankontre l. Se tankou sa wi sa te ekri yon kote. San pran tan, mwen lanse m nan avanti sa a. Li fè m santi vi m chaje. Lè m avè l, se tankou anyen pa egziste nan mond sa a. O waw! Mwen pa wè ni tande anyen ke vwa l. Anfen, mwen santi mwen akonpanye. Wi, akonpanye ak yon anj. Li gen yon jan li kenbe m nan bra l, oh mon Dieu. Li gen yon jan li ban m atansyon l, mwen di, èske sa m ap viv la reyèl? Wi, tout bagay te reyèl. Se te yon lanmou sensè, jiskaske nouvèl sa a pral mete relasyon nou an kesyon. Kisa pou n fè? Ou serye? Ou menm ta mande si serye. Ou fè m sipriz sa nan lekòl sa la? Men poukisa w fè m sipriz sa tou? Tout tan n ap pale ou pa janm di m ke se nan menm lekòl nou pral lekòl. E m di w men kote m pral lekòl, ou te konnen byen pwòp, m pa t di w sa? Non, ou pa t di m sa. Seryezman? Ou te bliye? Tèt chaje. Oh! M annik parèt nan klas la premye moun mwen wè e ti zanj lan. Antouka, m kontan. E, antouka, bon, m pa bezwen w la wi, ap rantre wi. Mèsi paske w aksepte. Bon, Francisca, m poko menm di wi m aksepte. Ou pa ka pa di wi, baby. Ou pa ka pa di wi. Depi kilè nou pa chita ansanm, pale, manje? Ou seryez? Dakò. Ou gen rezon. Je le savais. Merci, baby. Antouka, bon m fè w antre? Ah, ou fòse m rantre, rete. Ah non, fò n al bwè ti ji a kanmenm. Nou kapab diskite. Kòm nou gentan la. pitit mwen? Sa k pase w? Sa k pase w? Manman. Mike, poukisa w fè m sa? Ou konnen m pa renmen lè w tris. M pa renmen lè w konsa. Kisa w genyen? Pale ak manmi w. Pale cheri. Sa w genyen? Manman, m gon kesyon pou m poze w. Pale ak manman w pitit mwen. Depi lè m wè m sou tè sa, m toujou wè w ap di manman. Mwen m toujou wè lòt moun gen manman, yo gen papa. Mwen m pa janm wè papa m. Kisa m fè? Èske se yon mal m fè ki fè mwen menm? Èske se yon kout eklè ki te eklate m lage m sou tè a? M jis ap rele w manman men m pa konn kiyès ki fè m. Apre ou menm m pa konn lòt moun nan. M anvi konnen si m pa gon papa tou. Mike, ou domine lespri m avèk bagay sa. Men manman m oblije manman, m oblije. Depi lè m fèt se sèl Se mwen menm ki papa w, se mwen ki manman w. Ki pa gen papa. Manman sèl ou menm pa ka fè. Mike, pa pale m de bagay sa ankò. Depi lè w leve, ou pa wè se avè m w ap viv. Men manman m ase gran, m ase gran kounye a pou ban m verite. M gen 22 zan. Mwen gen yon papa fòk ou di m li, poukisa w ap kache m? Mike, silans! Bon nan ki eta w mete m? Jiskilè mwen menm m ap retire kò m nan eta m ye a? Ou pa gen papa. Ok, mwen se yon kout eklè ki lage m la, pa gen pwoblèm. Depi lè w leve wè se mwen k lekòl, mwen k manje, mwen k bwè, mwen k sesi, mwen k sela. Fòk ou gen kouraj w ap mande m pou papa w. Mwen respekte efò w manman. Ou gen kouraj w ap mande m pou papa w. Fòk ou ka di m sa ki pase, sa k rive ki fè mwen menm mwen pa ka rekonèt li. Tout moun gen yon papa. Men mwen gen sèl ou menm. Ok pitit mwen. An m eksplike w. M ap tande w manman. Ou senp, depi 3 mwa m pa wè règ mwen. Pa wè règ ou? Men sa k pase ou pa wè règ ou? Kòman fè se mwen w di sa? Oh, men kiyès pou m di sa Toussaint? Bon, sa Bon, se avè w mwen, kiyès pou m di sa? Mesye o. Ou serye? Ou pa wè règ ou se mwen w rele pou di sa? Men kiyès pou m di sa ankò? Mwen menm ou pi pa serye, mwen menm serye ou pi pa serye pase m. Hey, Letènèl m pran. Kounye a fè m kite travay mwen pou se yon bagay konsa w vin di m? Hein? An m pa wè règ mwen m pa sipoze rele w pou m di w ke m pa. Machè m twouve w pa serye. Oh Toussaint! Epi m ap tou di w sa tou, yo fè m konnen menm ansanm avèk vwazen an, chak fwa m sòti m al travay, se li k vin dòmi nan kay mwen. Toussaint! Kote w jwenn pawòl sa? Ah, li menm! Dayè ou tèlman konnen l pa pou mwen, ou gen 3 mwa ou pa janm wè règ ou e kounye a w resi di m sa. Sa pa enterese m menm. Lage m non. Fò n pale Toussaint. Fò w pale ak kiyès? Se pou ou m ansent wi Toussaint. Pou mwen ansent? Se pou ou m ansent cheri. Kisa vwazen konn fè ti nan kay la chak swa lè m al travay? Nan ki vwazen m te ye? Ou konnen se yon moun ki respekte tèt mwen m ye anpil epi w ap di m nan ki vwazen m te ye? Mwen menm m pa respekte tèt mwen mwen menm. Men Toussaint sa w ap fè m konsa? Chak fwa m soti nan kay pa m nan vwazen, ou gon vwazen m pa konnen nan ki sò ye ansanm avè l ki rantre vin dòmi nan kay mwen. Bagay sa w ap di m nan w ap entegre m ladan l la m pa konnen l. Madanm, madanm ban m ale tande silvouplè pou sa pa deranje m plis. Jan m eksplike w la, se konsa tout bagay te pase. Jan w di m nan, e konsa l ye manman? Nòmalman. Men poukisa? Èske se mwen ki koz sa manman? Non, se pa ou menm ki koz. Ni se pa mwen menm ki koz tou. Men papa m jis repouse w, li refize w jis paske w te ansent mwen. Wi. Ok. Dezole manman si m deranje w avèk sa. Men m pa bezwen janm rekonèt li nan vi m ankò. Mwen menm tou m pa bezwen pase nan menm chemen ansanm avèk mesye sa. Paske l fè m mal. Jamè. Li fè m mal manman. Li fè w mal, li fè m mal. E m di w mèsi manman paske w pa t. Di m non, kòman aktivite w ye? Aktivite yo trè byen cheri. E bò kote pa w? Bon, aktivite yo bon, m ka di yo anfòm kanmenm. Kòman ap bouje a lekòl la? Ou konnen, lekòl la la, n ap swiv. An pasan, mwen trè bèl wi jodi a. Kòm toujou, e pa yon sèl jou a non. Trè bèl jodi a. An pasan, m felisite w pou bote w. Mèsi. M pa kwè m ap jwenn yon moun tankou w. E mwen espere pwojè nou yo, yo bèl e m espere ke nou met tèt nou ansanm pou nou reyalize. M ta swete sa. M swete ke w kenbe pawòl ou. M vle sa. M pa konn si erè a ap soti bò kote pa w, men mwen vle sa. Ok. Sèlman konsa w anfen. Ann selebre avèk yon bèl bizou. Bèl pawòl la ou rive sou lekòl, m ap rantre sou lakay mwen. Antouka. De byè la nan fè sou la. Menm si tèt la fèb. Gade, w ap byen jwe. Dakò cheri. Wè si se pou ji, w ap bwè anpil. 10. Ma chérie, tu n'as rien dit, non? Qu'est-ce que tu veux à boire? Du jus, je sais. Avec quelle saveur? Pomme. Oh, ok, ok, ça va. Mais où est la serveuse? Oh. Lekòl la jodi a m pa trayi l non. Sitou pwofesè la. Yon jèn pwofesè. Antouka, Wi, li eksplike byen. Men trè jèn. Bon, M konnen ou pa t ap manke. Ou gad sa. Salut. Vous êtes ok? Oui, jusqu'à présent, ça va. En fait, ça va pas? Ok. Ça va? Oui, laisse boire. C'est pas mal, non? Ça fait rien, n'est-ce pas? En tout cas. Debo. Antouka, m konnen m pale de bagay sa tout tan ansanm avèk ou, m pa vle panse m ap fòse w. Men m pa santi w un peu raz. Kòman sa? Raz pou kisa? Ou solo. Ou seliba. Seliba vle di raz. W ap fè seliba ladan l? Dizon, w ap mouri ladan l? Seliba. Bon pou ou konnen. Kòman w santi w lè w pral kouche ou pa jwenn yon moun k ap di w Je t'aime baby, bonne nuit, pense à moi. Francesca, depi kilè w te nan bagay yo pou Oh! Men mwen nek rantre m wè l bon e m bezwen antre tou. Antouka, ey, m pa konprann. Depi lè n ap parèt lan la wi, m wè jenòm sa ap gade nou. Kiyès? Apa, Tandis ke li avèk yon fi. Ou wè mesye sa yo? E sa k pa bon avè yo? Li pran tout tan l ap gade nou. Li avèk yon fi deja. Ou wè m gen rezon kounya? Non, tout gason pa menm, ok? Tout gason pa menm se vre men li fè li fè prèv ke l pa yon bon gason. Sa ka li menm. E lòt yo? Pa m nan bon bèl jiskaprezan. Yo toujou bon. Chérie. M pa konprann. Qu'est-ce que ça, bébé? Pou m chita la ansanm avè w epi ou distrè nan medam yo? Non, pa vrèman ditou. Kòman sa? Bon m wè w k ap gade. Bon m di w yon bagay, depi lè ke medam yo ap antre la, mwen wè w k ap gade medam yo. Depi lè y ap antre a wi. Non bébé. Jiska m ap pale ansanm avè w. Ou bliye si m te chita bò kote w la wi. Se pa vre chérie. M jis ap, m chita bò kote w la m ap gade yo men lespri m fokis sou paske m jis ap panse ansanm avèk pwojè nou gen an yo. Vrèman? Se pa vre ditou. Ou serye? Wi. Ou konn sa k pase? Chérie. Pa fè m sa. Non, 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 non. Baby m pral. Non, pa fè m sa. M menm kapab gade yon moun tou. Non, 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 non. Sa se yon mank de respè. Chérie, e pa vre. Non, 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 non. Padone m chérie. Se pa vre. M jis ap panse ansanm avèk pwojè nou te genyen yo. Non, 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 pa fè m sa. Ban m di w. Ou wè, ou konn sa k pase? Rete ansanm avèk mwen. Ou tande sa m di w la? Chérie. Pa rele m, ni ekri m, rete ansanm avèk medam yo, dakò? Kite nòt monte sou nòt non, paske fòk nou vrèman pwouve lekòl lan kòman nou ye. E m kwè depi lontan tou renmen etidye. Ay, attends ma chérie. Papa w rele w? Di m ladan yo. Mwen di baby m ki rele m. Mon amour. Alo? An, cheri, mwen nan yon bar wi, tou prè bò lakay ou an wi. Seryezman? Oh! M ap tann ou. Ok, baby. Mon Dieu. Ou pa manke pa an jwa, manman. C'est comme ça. Tèlman renmen l, franchman. W ap kriye? Pwoblèm. Mwen menm non. Ou pa kriye non. Se ou ki mete tèt ou nan sa w ye. Dayè, kòmsi mwen gen youn la ki byen ap gade w. Je plaisante. Sa bèl wi. Wi. Ti filtè sa bèl tou wi. Ey, gade Mike! Mike! Bonsoir! Bonsoir les filles, ça va? Ça va bien, pour toi? Très très bien. Oh! M vrèman etone wi. Vrèman? Wi, paske m wè w. Oh là là, pa gen pwoblèm chérie, pa enkyete w. Sa p ap deranje w si m pran foto avè w? Pa gen pwoblèm baby. Ok. Oh my God! Kontan wè nou. Mwen menm tou wi. Dakò, à la prochaine. Dakò. Merci. Dakò. Oh my God. M ap touse ti foto sa m pral lage l sou rezo yo, sou TikTok. M pran foto ak atis pitit. Sa bèl pitit. Francisca, m pap ka rete non. Fò tann baby. Oh, fò, oh, fò rekonèt li. Bon, vwala. Mon chéri à moi. Mon chéri. Ça va? En fait, c'est Deborah, ma meilleure amie. Debo. Salut. Christopher. Enchanté. Enchanté Debo. Anfèt, m kontan rekonèt ou. Sanble w deja sou ale. Ah wi, ale m prale. Men poukisa m apèn pa rete? Li pa ka rete deyò twò ta. Deja papa l te bay pwoblèm. Kite l ale, ok? Pa gen pwoblèm. Anfèt, Francisca, n ap pale, dakò ma chérie? Mèsi wi pitit. Dakò cheri. Demen si Dye vle pa bliye non. Dakò. Vin lekòl la byen bèl. Cheri chita. Kòman jounen an te ye la? Pa mal baby, ou konnen tout bagay deja. Apa de panse avè w, manje, bwè. Rien de plus. Se sa m renmen avè w la. Li toujou met yon souri sou lèv mwen. Nou konnen se devwa m sa. Mèsi. Pa enkyete w cheri. Bon, se mwen k jete l. Ditou pa cheri. Paske depi avan menm ke w frape m, telefòn nan te gentan tonbe paske m etone lè m kwaze yon si bèl anj tankou w. Dakò, se pa grav. Ben wi. Eskize. Ben, sorry si m kenbe w. Malgre teleskopaj nou, men m pa kwè sa ba w pwoblèm pou w ta di m kòman w rele, si sa p ap deranje w, paske jou sa ap rete grave nan memwa m. Mande yon moun non l pa vle di pou kenbe l nan senti pou sa w konn sa. Dezole. Franchman m mande w padon paske m pa konn si se ou k atire m fè sa, men m fè l san m pa rann kont. Mwen k atire w? Waw, se pa lapèn cheri. Ton nom c'est? Deborah. Mwen se Mike Deborah. E se yon plezi. Enchanté Debo. Dakò. Dakò chouchou. Men, èske sa ba w pwoblèm si toutfwa ke m ta gen kowòdone w? M panse nou te ka pale plis jis paske jodi an m beni jou sa. Paske avan menm ke frape m telefòn nan tonbe, m panse se Dye menm ki kreye jou sa espesyal pou mwen te ka kwaze ansanm avè w. Dezole li pap posib dakò. Ben, Debo. Eskize. Waw. Deborah. Ok. Rete lekòl la pandan jounen an, paske pa fè dezòd, ti gason pa koz avè w. M pase yon bèl jounen, wi, m kapab di sa. Sitou, mwen nan menm lekòl avèk Deborah, depi lontan nou zanmi. M vrèman kontan. Men, ou gon bagay ou pase sou li, men se ti gason pa koze avè w. Ou fè m ri. Non, mwen pa t fè sa. Kanmenm, m konnen w t ap toujou di m non. Sof sa k genyen, se paske m konnen pa gen moun ki ka pran madanm mwen nan men m, paske. Atann. Mesye, madanm mwen mesye. A di si w pa bwè ladann avan m pa byen. Antouka, m tèlman kontan lè w di m ke w ap vini la. Mwen m pa t ap fè anyen lakay la, kanmenm m t ap pase lakay ou kanmenm. Antouka, se bon. M te deja fin prepare. Santi m twò lwen w bebe. Cheve a bèl wi. Mèsi cheri. Nan moman sa ou pa menm vle penyen m. Epi tèt mwen tankou m bay moun fou. Se pa fòt ou bebe. Ou konnen depi lekòl la ouvè la, ap gen ase de tan ou konprann. Men kanmenm, m ap penyen. Toujou konsa, toujou konsa. Cheri. Antouka. Fòk nou panse, fòk nou ta pale enpe de pwojè ke nou te deja gen cheri. Tout sa nou t ap debat yè swa nan telefòn yo, o nivo de sijè nou te rive a. Ou jis rete w al dòmi ankò, ou pa menm di m anyen. Dòmi an te vrèman wow. Men, ou te di m se aprè katrè inivèsite a n ap ka fè sa. M pa swete sa mwen menm. Ou vle fè sa pi bonè? Men bebe m te di w depi w fin lekòl, depi w wè w tèmine avè Etid klasik lan. Inivèsite a, but n ap tou fè maryaj la e aprè pou chèche travay. M pa ka tann ankò. Seryezman, ou renmen m vre? Bèl sa m gen avè w la. Kòmsi ou toujou ap chèche mete yon seri de. Non, pafwa fason ke w pale, sensèman, m anvi kwè. Epi, men dèfwa tou, ou konnen deyò a mesye yo vrèman, vrèman bay pwoblèm. Babe, m pa anvi kòmsi pou n ap chita pale de sijè sa yo la tou bèt mwen. Paske n ap ka al nan kay la kanmenm, nou pale. Se tou senp. Mwen renmen lakay ou a wi sensèman men ou konnen m sot lekòl antouka m pa vle fè sa jodi a. Son pwoblèm si w al lakay mwen, se premye fwa? Non cheri li pa pwoblèm non baby men but m sot lekòl ah m wè l pap bèl. Ah baby men ou konnen. Ou konnen depi w bezwen m map vini men si m di w se pa jodi a se pa jodi a. Depi yè swa ou te deja mete m sou pik mwen sou sa m tap pale w fè m anvi deja. M konnen w anvi m e sensèman mwen menm tou m anvi men. Aprè lekòl la, Sa vle di sa w vle di m pa la bebe? Petèt demen si Dye vle. Please baby. Kenbe pa. Tu acceptes? Non bon, ou deja pou mwen. T'es un ange. Mèsi chérie. Sa w ap fè n ap deplase, m pral mete w nan wout aprè pou m ka rantre. Ok baby, c'est comme tu veux. Wi, wi, m t ap kontan. Anfèt, m te vle di w mèsi pou konpreyansyon w paske ou pa pèsiste. E se sa m renmen lakay ou. Men baby ou konnen m toujou konprann mwen. E m ta renmen w toujou rete konsa baby, ok? Jan ti rad sa bèl. And I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Alo. Yeah, kòman w ye Christine? Yeah, pa rapò a travay la, so, m pa ka rele w, men jodi a la m gon ti tan m lakay mwen la, so m rele w menm. Ban m di w yon bagay, kòman w lage ansanm avèk timoun yo la menm? M konnen edikasyon timoun se manman ak papa k fè yo, ou konprann? Ou fè yon pakèt tan Sendomeng, nou pa janm pale, se yon lè konsa n pale, donk timoun yo ap grandi menn. Bon, Marc li menm chak jou l nan telefòn, leswa m pa ka kontwole l, donk mwen menm m pa gen tan. Se sa k fè m rele w la. Bon, fò w fè yon kout pye Ayiti. Ou pa ka rete Sendomeng fè tout tan sa, pandan se tan gen timoun pou leve. Yes, w ap chache pou di m yo la m pa renmen l. Ok, m ta renmen w di m kilè oubyen ki jou w ap vini Ayiti. Paske mwen menm m kòmanse pa gen tan. M al travay chak jou, Bondye mete m. M di w sa, m manke voye je sou pitit fi m nan. Fò w vini pou w ede m jere sa. M pa ka lage tout chay yo sou Mak men. Aprè yon semèn? M swete sa. Pa fè m rele w ankò pou m ap pale menm bagay sa yo ansanm avè w. Michel! El Michele! Atis la? Sa k gen la zanmi m? A pa non baz mwen. Sa fè lontan. Ah monchè, ou konnen m Sa fè kèk jou wi. Kèk jou frè m. Sa k di w m t ap la? Depi lekòl. Bon, e mwen w vin jwenn la. E mwen pa lòt bagay non non. Sa k gen menm? Oh! Bagay yo anpil wi. Ou toujou sou ban m koze ou menm. Sa k pase menn? Sa k pase? Ah! Monchè pou byen di w nou poze. Gen bagay. Nou pral pale. Sa k pase? Men sa fè kèk jou nou pa wè. Nou pa ka rantre nan koze yo konsa. Kòman fanmi yo ye? Kòman lòt moun yo ye? Sa fè kèk jou nou pa wè. Pou m byen di w tout bagay oke. Ou konnen mòde ak pa la sèlman aprè. Tout bagay oke. Nèg ap bouje piti piti menn. E fanmi pa w? Bon, tout bagay anfòm. Bon, jodi a se yon gran jou paske nou rankontre, sa fè kèk jou nou pa wè ankò. Mwen nèg ap fè gwo nèg papa. Bon, pa tèlman non. Nèg genlè gen bagay nan men yo. Bon, mwen m pa ka tann pou m ba w koze a. Lage nan men. Sa k pase? Kòman w ap jere medam yo? M konnen bagay fanm ou toujou ap pale w menm. Sa w konnen k pase? Gen avèk yon demwazèl ki rele Annie la. Ou vini ou jwenn chèz la lib. Annie? Wi, yon demwazèl. Ok, ok, ok. E nou vin gen yon ti pwoblèm. Gen de medam ki rantre la, ou konn nèg renmen ti jòf yo. Ou p ap chanje depi lontan. Ah, monchè. Yeah. De medam yo rantre la, epi pandan y ap vini m pèdi nan yo. Oh my God. Epi mwen gen kontwòl, m pa wè si l ap gade m, l ap met kontwòl sou mwen. Epi m pèdi nan medam yo, epi lè l frape m, li di, Michel, sa k pase w la? M di, a cheri, anyen, m jis ap panse avè w, menm lè w wè zye m pa sou w. Epi demwazèl la, li nève, li fache, li di bon, se medam yo, m pa ba l enpòtans, bagay sa yo. M di cheri, ou gen tout enpòtans ou devan zye m. M jis t ap gade yon moun, m kapab gade yon moun. Woy, li tèlman fache, li vire l ale. Men monchè, ban m di w, san m pa koupe pawòl ou. Ou konnen malgre se zanmi m ou ye, m p ap ba w rezon. Men poukisa baz? Non, ou pa ka vin a mennaj ou chita, epi pou je w fikse sou lòt moun k ap antre, menn. Bon, jan granmoun yo toujou di l zye pa gen baryè medam yo te anfòm. M pa konn si w kwaze avè yo pandan w prale la. Men se gason yo ye menn ou entèlijan. Medam yo antre w ap gade yon fason pou mennaj ou pa sou pa sou kou menn. M pa t panse sa ditou baz. E kounye a sa k gen ou pèdi ou gen nimewo medam yo? M poko gen non. Sa vle di ou pèdi ni madanm ou, ou pèdi ni lòt medam yo, sa vle di ou pèdi ni sak, ni krab. M poko pèdi. Freo, ou poze w la? Wi, sa k pase m wè w pouse yon manje sale maten. Ah freo, dòmi te nan je m, m pa t santi m te ka leve men kanmenm. M leve fè l pou ou pa manje l. Li bon, li bwè plis dlo. Pwochèn fwa m pa fè l sale dakò? M espere sa. An pasan, sa k pase m rantre alè sa pi byen? Yè. Ou pa konn abitye antre alè sa yo. Mwen te pase nan bar la ansanm avèk Francisca, nou t al fè yon ti detant nou. A Francisca ou te ye? Wi Marc. Depi w di. Depi se Francesca ou konnen pa gen moun k ap gen pwoblèm isi a. M espere sa w di a se sa. Freo ou pa fè m konfyans? Yes m fè w konfyans men ou pa abitye antre a lè sa yo. Men freo m pa di w sa k te pase. E kòman lekòl la te ye menm? Tout bagay te ok sof ke se te yon jounen vrèman fatigan. M konnen, ou fèk ou fèk antre, se tou nòmal w ap toujou fatige. Men ou konprann kou yo, sa va? Men freo, kòmansman yo toujou fasil. Bon, m poko konnen pou pi devan. Non, m espere ke ou se yon moun ki entèlijan deja. Menm jan avè w. M panse ke tout bagay yo, w ap konprann yo byen rapid. Men, ou gentan gen zanmi lekòl la? Yon sèl zanmi m gen wi freo. Kiyès li ye? Francesca. Francesca e lekòl la li ye? Wi. Ou ou fin rive wi. Depi ou menm ak Francesca kwaze la, nou kraze peyi lekòl sa plat wi. Konnen ni mwen ni Francesca se 2 bonm nou ye. Nou konn m konn sa. Men antouka bat nan bonm sa pou se pa papa m ki ekspoze w. Ok. M pa kwè papi m ap rive fè sa dakò. Ou pa kwè l ap rive fè l? Bon ou konnen se yon nèg ki frajil li ye. M pa kwè mwen k ap eksplike w papa w. Men frè, m ap fè pridans. Fè pridans, manman. Aye yè antèman w manke chante. Ou konn nèg sa li te ka rale manchèt li, li koupe yon zòrèy ou oubyen li koupe kou w. Frero, pandan w ap di sa, an jwèt mwen konsa, ou konnen si w pa t gentan kouvri yè pou mwen, tèlman m t ap chante tout bon vre wi. Ou konnen m toujou la pou ou, men sè ke m fò jere sa, men nou pa ka rantre ta. Se lè papa m mande m pou a, m di l ou kouche nan chanm ou. Ou fatige, dòmi w ap dòmi. Sa bon. Li poko, kounya li poko avè w, li pa ko di w anyen? Non, m poko wè l non. Li pa ka di w anyen, paske m te gentan pale avè l. Depi m pale avè l la, li konnen m p ap ba l manti. Dakò. Men m p ap ka kontinye ap bay manti sa yo pou li. Se wòl yon gran frè pou l toujou kouvri pou yon ti sè. Kouvri pou yon ti sè. Yes. Alèz! Fò w chanje papa, paske mwen menm la m chanje jwè m nan la. Yo, men patnè k te vin kot medam yo wi. Misye? Wi, sa w panse si m ta ba misye baz? Bon, ou konnen m pa renmen tèlman pale a nèg, men jere sa. Ah monchè, sa pa anyen, m ta jis rive kot nèg la. Non, mwen, jere sa. M ap tann ou la, ou mèt pale a misye. Misye ka ban kontwòl yo pi byen wi. Pale a misye. M kanpe la, pale a misye. M wè misye sanble blòdè, ou ka rive sou li, m ap tann ou la. Ban m bay misye baz. Ya, pa gen danje. Yo, Zo! Sa gen la, frè? Poze, men, sa k pase? Mèt fon ti chita, bro. Oh. Sa k cho, man? Poze sou li, frè. Nèg mwen la, Mike, ansanm avè l, l ap eksplike m sa ki pase l la. Sa ban m bò baz, m pa konn kòman m ap eseye konprann pa li. Bro, pa gen pwoblèm non men, yo, non pa m se Christopher men. Yes. M panse de moun ou te avè m yo la, se yon sèl la k pou mwen. Men lòt la e zanmi mennaj mwen li ye, m pa konn anyen de li. E si se nèg la k bezwen tounen m, panse ou ka fè misye rive kote m pou m pale ansanm avè l. Bon, m te jis di Mike ann deplase ansanm avè m. Bon, l te di m mèt rive kote w. Bro, ou mèt fè misye vin kote m. Bon, pa gen pwoblèm non, men bon m ba misye baz. M konn nan ki ou te ye nan lari a. Ou pa di kote m te ye? Bat mwen, papa m ka pa gentan touye w, m touye w tou wi. Oh. Ok. Pandan m ap kouri pou ou a, genlè w panse m pral kit dakò fè nenpòt tenten. Ou pap gen Ou pa fè nenpòt tenten ou fè la, e mwen y ap vin kote, ou konn sa? M konn sa. Pase mwen k pase plis tan avè w la. Yo pral di mwen kite w al fè yon bagay. Antouka, pa gen danje. Menm si w pap gen kè pou tiye ti sè w, pa vre? Non, m pap gen kè. M ap achte yon lòt kè pou m vin di w. M pap gen tan konn. Kè a motè. Mike, Mike, Mike. Big, Big oh! Yes. Sa k tonbe? M gentan jere misye. Tout bagay. Avè misye, m di misye kòman l ka jere sa mwen. Misye di mèt rive kote l. Ok. Ba misye baz. Rive sou misye menm? Mèt rive sou misye. M ap tann ou. Bon, kòm ou di m rive, pa gen pwoblèm. Frè m, sa k gen la zanmi m? Poze baz mwen. Nèg poze? Poze zantray. Yo, ou se Mike man, ou ka tande non sa a? Mike. Mike, Mike, Mike. Ou pa branche dò. Bon, sa ka rive men, paske m pa vrèman swiv atis ayisyen yo men. Non pa m se Christopher. Oh, anchante Christopher. Pa gen danje bro. Ben, m panse m rive kote w la. Tout bagay ka jere antre nou paske m pale a frè m nan, e an palan de Mitchell, misye di m li pale avè w, ou te gen 2 bèl nana k chita avè w, bon mwen m pa t la, se misye k ap esplike m. Men m kwaze avèk youn pandan m ap antre la, m p ap ba w manti, manzè enpresyone m menn, manzè frape ansanm avè m, yow, m santi yon gwo chalè k moute sou mwen, an menm tan m santi m ta posede manzè. Bon, bro, ban m di w byen menn. M te gen 2 moun la avè m vre. Se mennaj mwen avèk yon zanmi mennaj mwen. Pa di men mennaj ou a k enpresyone w. Bon, sa pa t ap etone m paske kanmenm s on bèl timoun. Demwazèl ki te frape ansanm avè m nan, li yon ti jan sexy. E anplis li wouj. Li te ban m non l, li rele Deborah. Deborah. Oh! Yeah. Bro, e li menm manzè. Madanm ou? Ki zanmi mennaj mwen an. Men, pou byen di w papa, ou rive kote m, m pa konnen si m ap ka ede w menn, paske m pa konn anyen de li menn. Oh. Premye jou, premye jou, m kwaze l ansanm avèk mennaj mwen. Men ou di m se zanmi mennaj ou, anfèt, m panse ou ka pale ansanm a mennaj ou, epi l ba w yon ti ide kòman ou ka ede m jere sa menn, e gason nou ye menn. M pa konn anyen de li, petèt, mwen menm m ap fè tout mwayen posib menn. M ap chèche enfòmasyon de li nan men mennaj mwen, m pa konn anyen de li pou le moman. M pa ka di w anyen de li. Dayè m te nikman parèt la, m fin salye w, m te tou deplase. Dayè, daprè enfòmasyon ke mennaj mwen ban mwen, se yon timoun ki pa gen mennaj e l pa ka ret deyò. Sa m ap chèche menn. Sa m ap chèche, m pa gen pwoblèm pou m al kay li, pou m pale ansanm avèk paran l menn, jis pou m mete m alèz avè l menn. Bon, men w konnen nan tan sa papa, gen paran ki sadik. W ap jwenn sa, w ap jwenn sa. Yo pa frajil anpil pou timoun yo. W ap jwenn sa. Men mennaj ou zanmi l, ou ka pale ansanm avèk mennaj ou, epi li ba w ti apwòch kijan m ka jere sa menn. Men bon, pa gen pwoblèm menn. M ap ede w menn. Men antouka, kanmenm menn, met nimewo w la m panse. Ben wi, se enpòtan. Men m ap di w tout sa k tonbe menn, degaje w. Yeah, pa gen danje. M tou mete non an bro. Pa gen danje baz. Ok, Mike. Ok bro, pa gen danje non menn, m ap jere sa. Frè m konte sou ou menn. Ah pa gen danje. E menm lè m pa ta kwaze l ankò, ou konnen ou gen kontak mwen epi madanm ou se zanmi l, m panse alèd de ou menm m ka tounen kwaze l ankò. Ou pa a, bon m gentan di w bro, m ap jere menn, lapèn yon gason se pou tout gason wi menn. Ben m kontan frè m, m p ap rete non. Dayè yon bèl timoun konsa pou l ap mache san mennaj menn. Mezanmi, e mwen m bezwen fanm pou m fè vi m papa. Non men papa, atis yo pa, atis yo pa renmen pran fanm pou fè vi yo, pou nèg konnen yo non papa. W ap jwenn sa, e m pa rete frè m, ou pa bezwen antre nan politik, m lage. Yeah, respè zanmi. Sa, nèg sa yo papa. Wè nèg la atis papa, depi l wè ti po timoun nan jòn, l anvi manje l. Wè mwen menm ki pa konn anyen de fanm sa, bon kisa m ka fè la? Kòman nou ye la? Sa k fèt menm? Talè. Chita m ta chita non men m fatige men. Mwen konn sa yo, kòman ou vin ak li? Tout tan m nan lari papa. Bouje ou konnen. M al brase pou m ka peye lekòl mwen, m jere tout bagay. E kòman jounen lekòl la te ye? Paske yè swa m antre la byen ta, yo di m, m te di m ou gentan ap dòmi. E pou jodi a kòman sa ye? Tout bagay te ok wi papi, sof ke m te vrèman fatige. Ou ap dòmi? Ok, ou fatige, fatige. M panse si w al lekòl, ou antre bonè, ou gentan fè yon ti tan pou etidye leson, ou va leve bonè pou ale. Fatig, sa w ap regle konsa ke w fatige? Papi, ou konn premye jou lekòl. Se premye jou m antre plen manman m. Aprè sa m ap pran l nan men l. Ou konn sa m di w? Epi m ap tou gen pou devwa siveye l paske se ou menm ki la ansanm avè l, mwen m prèske pase tout tan m deyò. Se pou ban m enfòmasyon de li, kòman l ap mennen a lekòl la epi. Sa m sot di l la. Di l ke ou pa chita nan kay la. Si gen yon bagay k ap pase, se mwen avè m pou l jere sa, paske se mwen ki nan kay la. Ok, pa gen bagay l ap jere ansanm avè w. Donk, ou nan kay la avè l, w ap pran responsablite w antanke gran frè. Pa gen danje non. Ou konnen mwen, m ap travay pou m redi di m ap ba nou tout sa nou gen bezwen, men fòk omwen ou ka ede m jere l. Paske m p ap aksepte l pase nenpòt kòman. Non, nou tout pa t ap vle sa. Ok, jwèt manman w. Pa gen pwoblèm. Ok. Babe, m p ap ba w manti, franchman, ou ban m yon bagay ke m pa t janm atann nan ou menm babe. Ou dous, ou cute, ou ban m tout plezi ke m poko janm jwenn nan yon lòt fi. E m felisite w pou sa. Se vre bebe? Wè babe. Ou vrèman ka rive, ou konnen m prale. M konnen fòk ou ale men fòk m te felisite w pou sa. Ou pa fòk ou ale. Sa ti pitit pou m gouye papa. Wi. Seska! Hey girl. Ça va? Bien, pou toi? Ça va. Hey, w ap byen pase. Kote sa? Kè m tèlman cho, m oblije pase pran w pou n al lekòl la. Zen sa k fèt lan la, fò pou mwen sou de ti chèz. Chita pitit, m pral ba w zen. Eskize. Alò? Pa di m se li non. Bonsoir. M anfòm e ou menm? N ap pale talè, dakò? Raccroche, je suis là maintenant. On va parler. Je suis occupée, dakò? Va me servir. Allez, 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 allez. Je vais. Ya. Yes, I. Wi. Baby. Papi. Kòman w ye? Ah, m byen. Men kijan w fè vin la cheri ou pa di m? Oh. Kounye a si m ap vin la fòk mwen di w tou? Pa di sa men. Fèmen pòt la mwen tanpri. Kounye a pou m ap vin kay mari mwen gen fò m rele l pou m di l sa. Pa di sa men cheri ou konn abitye di m sa boo. Ou te manke mwen papi. Ou te manke m. Cheri, m pa konprann non. Pa gen anyen pou m pa gen. Pa konsa w konn ye, kòman w resevwa m la? M ap vin la fòk mwen di w. Sa sa vle di m ap vin la fòk mwen rele w pou m di w sa? Pa di sa cheri ok. Èske w wè l ap sere m? Detann ou, detann ou, pa gen anyen m ap sere w ok. Ok, m ta swete sa bebe. Men èske se yon bagay ou vin chèche pou ale wi? Di m, èske m pa t gen m gen pou m sòti? M pa konprann non cheri. Mete m klè. Pou m vin lakay ou se ki yon bagay m vin chèche pou m ale non. A bebe, pa konsa Ou konnen m toujou soti nan lè sa yo pou ou. Jodi a se pou mwen ok. Dakò bebe? Se pou mwen baby. Ou te manke mwen cheri bebe. Ou manje bebe? Ou te manke m plis. Cheri m pa konprann ou. M ap pale avè w sa k pase? Pa gen anyen. Ou konnen fò m soti nan lè sa yo. Bon, Fò w soti men jodi a se tan pa m li ye. Sa w ap di m la? Ou pa t di m sa men. Fò m vin la fòk mwen rele w pou m di w sa? Ou serye? May. Cheri. E pa yè ou manke kraze malere an? Pitit, se pa mwen k manke kraze l non. Ban m eksplike w. Konnen l te gentan fin ta, m ap prese pou papi m pa rantre avan m. Oh oh, m konnen m al frape ansanm avè Mike. Ah, ou gentan konn non l? Oh, pa konn non l, se pwazon. Pa di m ou atire non. Non, pa vrèman. Epi, fò gon mennaj tou wi an palan de sa. Ah. Woy se ska mennaj. M bezwen papi m koupe tèt mwen. Oh, ok, al nan kouvan. Ok ma sè, al nan kouvan. Fò gon mennaj. Dayè ou nan inivèsite mentnan. Wa. Siska, papa m jalou anpil wi. Tout le monde est jaloux. Sitou ke ou se sèl pitit fi l. L ap toujou fè sa. Men kanmenm, ah, mwen menm m ap byen pase la avèk Christopher. M konn sa manman. Ah wi. Antouka, m ap tann m rive nan twazyèm ane. Ok. Twazyèm ane! Oh, ça va. Oh, bravo. Bravo ma cocotte. Papi m te ka banm pwoblèm nan kay la. Poukisa l ap pede di ou l pa pral peye inivèsite pou menmen m ansanm avèk frè m lan, epi pou nou tonbe nan sa k pa sa. Bon wè, si m ta parèt devan papa m on jou m ta di gen yon moun k ap pale ansanm avè m, gade. Humm. Kounya la ou pran nan presyon paran sa yo pou pa gen ti mennaj lan. Antouka, tout moun gen vi yo paske mwen m pa tap kapab. Wi men, m pa tap kapab. Ah! Ma chérie, ban m di w, e pa paske m pa ta ka fè mennaj konsa. Kounye a non. Kiyès ki t ap di l tou? Ban m di w. Ou konnen manmi m an République Dominicaine? Oui, je sais. Se pa mwen k ap fè tout bagay pou nou, manje sèvi, peye lekòl, se li al fè mennaj. Bon, sa pral itil mwen kounye a? Baby, m pa di w dezobeyi paran w kòmsi pou w ap fè malelve, pou w pa aprann, pou w pa pote yon bon kòmsi rezilta ba li. M pa di sa. Gen yon mennaj pa vle di kòmsi ou pral fè tout truc de mauvais lakay paran w. C'est quoi l'histoire? Ou konn gason yo kounye a, se yon pakèt blofè wi. Ebyen cheri si w se yon grenn bon fanm tou, w ap konn kòman pou jere yon gason tou wi. Epi tou timoun tankou m, kote m ka jere gason? M pa bezwen jere l. Ey, an palan de sa, kilè l ye la? Li 10 è 19 wi. Nou gen kou 11 è wi baz. E vre, nou prale talè. Fò degaje w al valiz ou ale baz ou. Met bagay nan biwo n ale tande. M ap fin bwè sa wi baz, m ap kite l pou ou. Ou konn sa. May, sa k fè mwen w t ap swe la? Sa fè 2 mwa sa w te anndan la? Non cheri, pa enkyete w, se pa anyen, se pa anyen ok, se jis yon moun ki te vin la ki te gen yon ti pwoblèm. May, kisa fanm sa ap di la? Waw, waw, waw. Kiyès ki fanm nan? Medam, medam! Oh! Oh! A cheri! Fèmen bouch ou May, w ap jwenn avè m. Fèmen bouch ou. Epi soti. Ou menm, ou pral jwenn avè m. Pou sa m fè pou ou, tout sa w bezwen m ba ou l, epi se sa w remèt mwen. Kisa m remèt ou? M ap rele w m pa ka jwenn ou. Lè fini ou vin kouche anndan chanm nan avèk yon ti Telefòn mwen nan chaj cheri. Atansyon. Fuck. Ya, m bezwen w, m ap vini bebe. Dakò. Babe, ou fè m ap tann ou depi maten sa. Ah bebe, ou konnen m pa konn fè tout tan sa yo m pa vini. Te gen blokis, m pa t ka rive rapid non. M panse yo kidnape w wi. Non, poukisa w met sa nan tèt ou osi? Bon, an pasan ou vrèman bèl wi. Mèsi. Ou manje? Ya, m manje. Bèl sa. Nan manje ou te fè a, m panse ou t ap pot ladann pou mari w. Non, m pa t gen ide sa. Antouka, e depi kounya pou kòmanse pran swen nèg ou. Ok. E an pasan, ki sa w bwè? Sa w vle. Ka sèvi w kanmenm, nenpòt sa. Nenpòt sa w ban mwen, m ap pran l. Ok. Pa mwen, pa mwen. Bebe kisa? Bebe kisa? Bebe? Ou serye? Oh. Bebe, mwen rankontre w. Bebe kisa? Ou konnen m? Kòman fè pa konnen w cheri? Poukisa m pa rekonèt ou? Kijan m rele? Annie. Oh. Moun pa m nan. Moun vi m nan. Vrèman. Wi, ou konn sa cheri. Moun pa w, moun vi w. Wi, pèmèt m fè yon bizou pou ou. Kisa? Non, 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 non. Poukisa cheri? Non, non, kanpe, kanpe, kanpe. Bon, se pou mwen ye, baby. Kanpe lwen. Si w pa fè l pou mwen, kiyès k ap fè l? Ou sonje sa k te pase a dènyèman? Cheri, pou ann bliye le pase. Ann rekòmanse a nouvo. Ann bliye le pase. Sa k pase nan boul figi m nan, ann bliye le pase. Silteplè, cheri, ann kòmanse a nouvo. Non, m pa nan okenn kòmanse a nouvo ansanm avè w. Ou pa bezwen fache. Pou fè yon derespektan konsa avèk mwen, m pa swete pou m rekòmanse ankò. Padone m, silteplè. Padone m, non, m pa, non, m pa gen padonab pou ou. Oh Bondye, kisa m fè cheri? Ou pa konn kisa w te fè? M oblije repete w kisa. Cheri, non, non. Silteplè. Serye? Wi. Non, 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 cheri. M te di w sa deja. M ap remet ajenou ankò, ban m chans. Rete ansanm avèk demwazèl ou t ap gade yo. Cheri, se pa t vrè. Avèk medam ou t ap gade yo. Sa w te wè a, se pa t sa, cheri. Ban m vag tande. M pa gen tan. Jezi pa kite m pèdi fanm nan. Cheri a. E Ou konnen ke w manke m anpil. Ou te manke m tou. Men ou tèlman fè m soufri jodi a. Avan ou resi met pye w. Bon, m konnen se pa fòt ou, men m tèlman vin la nan yon nivo, m pa t menm panse ke l t ap bèl, osi bèl konsa. Wi, kòm madanm ou fò m ta bèl. E madanm nan toujou bèl, sa se si. Men jodi a se yon ti zanj ki vin jwenn mwen. Mèsi. E bizou m te ba w nan baryè a, li te twò piti. M deside bo w e felisite w pou jan w abiye a e jan w pran swen tèt ou. E ou konnen se yon moman ke m te enpasyan, e m pa t ka tann. M t ap soufri anpil de absans ou. Mwen menm tou m t ap soufri de absans ou tou. M panse jodi a se youn nan jou ki ka pi bèl nan vi nou. M ka di m sèl nan kay la. E, pa gen pwoblèm pou m antre? Ou konnen m konn gen pwoblèm pou m antre avè w anndedan? Non, m pa di sa, men. Se pwoblèm sa m rayi avè l la. W ap rele l la, w pa konnen sa l ap fè. Alo? Mike? Ki bò telefòn sa te ye la? Tann dat m ap sone w la, w pa janm pran apèl lan. Se konsa w te ye la? Daprè tout sa k fin pase, m panse w t ap al rele m pou w mande m eskiz. E ou pa janm fè sa. Men nou menm gason, kòman w fè engra konsa? Non, pa di m sa. M pa gen anyen m ap tande w cheri. M pa gen anyen nan sa w di m ap tande w. Pou sa m fè pou ou, mwen blo mari m pou m jere w a de bagay. Kounye a la se sa w kanpe w fè m? M p ap tande w, m pa gen anyen m ap tande w cheri. Kisa l ye? M vin lakay ou, m jwenn fanm ap soti anndan douch lakay ou. Lè, kisa w pral di m la? Ou pa gen anyen w ap di m pou m tande cheri. Fò, ok, m ap tande w wi, pale non. Ou serye a sa w di an? Èske w serye a sa w di an? Pandansetan m bezwen pase yon moman. M vin lakay ou se sou sa m al tonbe. Sa W ap fè m ri. Franchman w ap fè m ri pitit. Kisa l ye pou ou? Ok, ban m di w yon bagay, talè talè. Si w vin lakay mwen, kòm ou p ap ka vin lakay mwen, si w ta vin lakay mwen, m pa ta gen mari w vin lakay mwen. Ou jwenn m ap sòti avèk, ou jwenn mwen avèk yon nèg anndan. Kòman w t ap kanpe? Ou menm sa? Ou menm wi, a Mike di m yon lòt bagay, pa ban m pawòl sa. Oh oh. Cheri, e mwen menm menm ki la, ou pa konnen l? Degouyad w. E kòman ou te twouve sa? Tout bagay te ok wi. Ou piske de jou an jou ap pi dous. M pa konprann. Oh, sista, kou nou avanse, m ap vini. Dakò. M ap mete deyò. Franchman m pa kwè sa m wè a se sa l ye. M ap tann Marc vini. Marc, talè, m gon bagay pou m di w. Ou oblije kanpe la. Ou poukisa ou pa met valiz ou la? Non sa pa mande mete valiz anndan tou dayè fò m di w li kounya kou pa wont pou ap soti anndan avèk yon fi. Poukisa e vòlè m sot vòlè oubyen pou m te wont nan? Pito w t al vòlè. An pito m t al vòlè? Wi. Petèt yo ta mete w nan prizon epi sa lage. Li ta bon pou ou. Epi tou matmwazèl se la m te ye ok e la m te ye sou de chèz sa yo m te chita m pa t ni antre anndan. Bon e ki pwoblèm menm si m te antre anndan tou? Talè Mak. Ou te la epi sa sa. Sa koka sa fè bò kou hein? Bò kou m koka? Bò kou m wè koka? Men ni! Men ni! On bèt ki mòde m yè. On bèt ki mòde m yè, m grate l twòp, li ka parèt wouj, men m pa konnen. On bèt, sa vle di m pa konn lè bèt mòde moun? Nan ki ou ye ou gentan ou konn koka? Franchman, ou fè m déçu de ou, dakò? Ou sot lekòl, ou poko menm antre anndan, kounya se mwen ou wè pou vin manke dega? Paske ou fè pou m manke w dega. Sa k pi di an, ou konn lè m ap sot lekòl. Pou kite ti ponm bèch ou an la, hein, m vin jwenn nou ap soti ansanm. Debora antre tande, m panse l ap pi bon pou ou. Oubyen mwen m ap antre m kite w la, kòm m te vin jwenn ou kanpe la. M t ap ret la avè w. Ou mande m padon? Mwen tande w. Nenpòt lè sa repwodui ankò cheri, m ap tou kite w. Wi, m ap kite w. Sa p ap fèt ankò? Enben oke. M ap padone w cheri. Men pinga w fè m sa ankò non bebe. E sa m wè m ap ba w toujou gen de ti pawòl w ap bay. Enben oke cheri, m ap padone w tande. Men m ap vin nan kay ou a wi. Humm. Enben oke, kòm m pral sòti, m pral dèyè yon bagay, lè m vini. Dakò papi? Je t'aime. Mwa mwa. Oh mon Dieu! Wi, se sa m renmen a nèg la. Mezanmi, kilè li lè pou koka fini? Èske m ap an reta? Yon ti kou. Bonjou, bonjou demwazèl, antre non, sot nan solèy la. Kòman m kapab ede w? Bon, kiyès k ap mande pou li? Annie. Annie, kisa w ye pou li? Jis yon zanmi. Yon zanmi, yon zanmi de klas. Tout lane, men yon senp zanmi. Ah bon, yon senp zanmi? Tankou w menm, ou pa yon granmoun? Ah, ou serye? Kòman m pa seryez la? Granm maten pou vin kay gason? Touka, Marc te di pou m pase kote l te viv avan yè. Li ap nwi m, li di m pase kote l lakay li an, epi jodi a, m deside pase kote l. Paske yon jèn gason ap nwi w granm maten ou oblije vin lakay li. Wi, Marc ap plede nwi m, l ap di pou m vin kote l lakay li. Epi jodi a m deside vin kote l. Se tou. Se li ki te di vin kote l? Gade demwazèl, rantre lakay ou dakò? Anpil, ou pa t konn sa. Oh. Granm maten pou m t al lakay yon gason? Konnen papa m t ap tou touye m. Bon m ale tande. Ti fi a tou gentan gate sanm la deja. Si sèlman jèn fi de nos jours pa. Oh, qu'est-ce qu'il y a? Chérie. Oh, tu parles toute seule, bisous. Non. Pou moun ki sot fè m pou Antouka, ann mache chérie, nou an reta, vrèman an reta. Wi, sa k pase? W ap pale pou kont ou? Konn youn nan fanm Mike yo ki sot vin lakay la. Pinga Mike fè w fè kòlè non pitit. Chak jou. Nou tèlman an reta, m sezi wè bagay sa wi pitit. Sa m wè wi, nou pral rive nan stasyon pou n pran moto pou nou kapab ale. E m pa vle pèdi kou, m pa vle bagay sa rive m. Sa n pa konn non, pèdi kou pa bon pou nou. W ap swiv sa? Sinon, se pa se yo k ap peye sa. Antouka. Hey, moto! Allons-y chérie. Si tout fwa ke m pa l vini, ou tande l manke respè. Si tout fwa l lè sou silans, konnya w wè l rete l vibre. Bebe, kote w pral la? E lakay ou m prale wi. Lakay mwen boubou? Wi. Waw, trè bèl man. E lakay ou m pral la wi cheri. Men cheri, lakay mwen. Men se t ap yon plezi pou w al lakay mwen. Men kijan w fè vini san w pa telefone m? A cheri, fò m rele w tou pou m vin lakay ou? E sa k te mennen diskisyon avan yè a, ou konn sa? A bliye sa cheri, m bezwen pase yon bèl moman avè w pou sa k te pase avan yè. Ouf, mwen menm tou m anvi sa, men pou lenstan, manmi m voye m al jere yon bagay pou li. M pa kwè l ap posib pou jodi a non, m pa konnen. Oh cheri. Wi baby. Avan yè m vini, ou fè m fache, jodi a ankò m vini, yon lòt pwoblèm ankò? Non, se pa pwoblèm baby. Ah cheri. Tande, Si manman m pa t fè m èske w t ap jwenn mwen? M konn sa. Men kounye a la, si manmi m voye m, se tout dwa m pou m ale paske se li menm ki an tèt mwen cheri. Men kilè w panse m ap jwenn tan? Nenpòt lè ke m gen tan. E menm aprè m tounen paske w toujou konnen m toujou disponib. Ok bebe. M ka ofri w bèl anpil. Ou konnen baby, ou depanse pou sa. Yes, sa fè m plezi. Yeah. An palan de sa babe, M gon bagay pou m di w vrèman. Sa l ye la papi? E nou te nan diskisyon, e sa k fè m pa t di w anyen. Di m. Mwen la pou m tande w. Wi, ou konnen tout bagay kòmanse fini nan men m la. Sa k pase? Sa vle di ou pa gen lajan? Pòch mwen vid. Sa vle di ou konnen gen estidyo pou n jere, e videyo m gentan prè la pou m shoot. E jiskaprezan m atè, m gen moun k ap tann, fan y ap rele, but fòk mwen aranje sa. Tout sa se ou k koz li. Avan yè m pot kòb lan pou ou la, jis pou fè m fache. Men w tounen nan bagay avan yè sa baby l pase. Ok cheri, jodi an m te vini byen deside pou nou bliye tout sa k te pase. Men, kòm ou se yon kote ou prale, demen si Dye vle m pa konn si l ap posib non paske mari m gen dwa la. Ah bon. Ok, demen si Dye ve, m panse w ap fè yon fason n ap pale nan telefòn epi w ap vin jwenn mwen, m ap fè kè w kontan epi tou w ap mache avèk bagay yo pou mwen. Yeah baby. M konte sou ou baby. Mwen menm tou papi. Fè kare mwen baby. Yeah. Ap rete non baby. Men cheri, ban m avè w. Ann vire nou tounen. Enben ok baby. Pa gen pwoblèm baby. Men, baby, m garanti w, m t ap fè kè w kontan vre. Oh, m anvi sa. Men m t ap pini w paske w te manke ban m yon souflèt. Ah bebe, m pa bliye sa. Ou te manke ban m yon souflèt. Franchman, si m pa koule, ou touye m. M pa t ap touye w paske m bezwen w bebe. Ah, bebe. Men cheri, pa fè m fache ankò non bebe. Ah, m santi sa fè w mal. Ou konnen m renmen w anpil cheri. M renmen w plis bebe. Vrèman? Vrèman. Ah, sa fè m plezi. Sa vle di ou pa konn sa? M konn sa deja. Ou pa kab depanse pou yon atis epi pou l pa renmen w. Cheri, ou merite sa. Wi, manadjè m, tout bagay mwen rèd. Men tout sa m fè paske ou merite sa papa. Ah, ok cheri. An pasan, m ap kite w ale paske mwen se isi mwen fèt. Ebyen, ok cheri. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Love you. Love you too, bye. Bye, baby. Sa m plis renmen an se lè pwofesè a fè w leve al pase pa devan. M panse w t ap timid ou pa t ap fè anyen wi. Oh non, se te jis yon demonstrasyon. Antouka, ou konn sa ak sa m ap panse la? Yon bon jou pou n ap sot lekòl epi pou mennaj nou pase chache nou. Men malerezman pa gen mennaj. Ou wè fi sa piti kòm baw news. Lòt jou, gon jenòm ki vin mande pou mwen lakay lan. Devine ak kiyès l al yon kote. Kiyès? Wood. Ki Wood sa? Bonswa mesye. Bonswa jenòm, sa k pase? M anfòm. Mwen m ka pale a Deborah silvouplè? Deborah? Sa w ye pou Deborah? Zanmi m. Zanmi w? Wi. Gad tèt misye mesye. Oh mesye. M vin lakay ou aprann. Mesye deyò. Deyò! Deyò! Deborah! Deborah! Wi papi! Wi papi, sa k pase? Apa m sot wè baryè a frape la m wè yon jenòm tèt pikan bagay vin mande la pou ou. Mwen menm se lekòl m mete w. Papi, kòman moun mwen di l rele? Bon m pa, mwen menm tèt li m wè pikan, mwen m pa konn, m pa konn non l. E moun mwen pou w ap mande m kòman l rele a. Oh papi, m pa konn moun nan. Ou pa konn moun nan? Epi Debora m pale w, w a sonje m di w se lekòl mwen mete w. Pa fè m depanse lajan m yo anven. Ok? Bon papi, m pa menm konn moun nan menm, w ap plede pale anpil konsa. Epi kòman w ap pale avè m la? Pa anpil. Kòman w ap pale avè m la? M pa konn moun nan vre non. Ou pa konn moun nan? Ok. Ou fò m jwenn, fò m jwenn a Mak wi, paske m pa ka konprann sa k ap fèt nan kay isit la la non. Fò m jwenn a Marc. Jèn gason ap vin frape pòt mwen, vin mande pou pitit fi m nan, m depanse pil kòb mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Ti, yon jennonm ki vin mande pou ou wi, ki vin mande pou mwen la la la. Sa papa w fè? Pou m byen di w ma chérie, m pa konn sa papa m fè jennonm nan paske m te anndan. San aprè m tande l ap rele byen fò, Deborah! Deborah! E m soti m di men mwen wi papi, on jennonm ki t ap mande la pou Li pa bat ou? M ban m yon sèl bouskilad. Mwen, ey! Mezanmi! Sa w gen la? M bliye kle m. Woy! Ah, ma cocotte, m oblije lese w. M ap wè w tande cheri. M dakò paske fò m al rekipere kle a byen rapid. Anben dakò, m ale. Dakò cheri. Dakò. Bonswa. Byen. Anfèt, dezole si m te byen. Ben, m ka di mal, men pou lenstan, trè trè byen. Ou ka pale san w pa mwen? Ben, dezole si m deranje w, men m tèlman t ap tann moman sa a. M pa konn si se Bondye ki voye w sou wout mwen. Pale mwen pito. Anfèt, non an se Deborah, pa vre? Byen si. Pa di m ou bliye kijan m rele. M pa raple m non. Deborah Mike. Oh, ok. Nou te kwaze nan ba. Ou te manke kraze telefòn mwen, ou bliye? Ou sonje kounye a? Ah, ok, m raple m kounye a. An efè, wi, se mwen. Men kijan w ye? Oh my God, on dirè sa m ap chèche an, lòt moun ka gentan pran l anvan. Sa w ap chèche? Ben, èske m oblije di w li kounye a? E si m di w li kounye a, sa w fè pou sa? Sa pral depan. Ben, m ap chèche yon kreyati, menm jan ansanm avè w, joli, enpresyonant, janti kòm twa e osi, waw, trè seksi. Ah bon? Ou se jan de fanm ke m ap chèche depi lontan. Ou fin pale? Deborah! Deborah arèt silteplè cheri. Men konprann mwen. Toudè, m fenk rankontre w, m pa rekonèt ou, m pa rekonèt mwen, w ap mande m nimewo telefòn mwen, bon sa k pou di se konsa Deborah, ou fè sou mwen. Mwen se Mike e mwen tèmine avèk tout etid klasik mwen. Mwen gen yon pakèt bagay ke m ap fè nan vi an ke m ta vle pataje avèk yon fi. E pou lenstan mwen sèl. Ok Mike, mwen tande tout sa w di yo. Mwen di yo pou tande cheri. Pou valè fi ki nan lari an m pa kwè se Deborah. Men Debo si m tap. Spesyalman pou yon premye fwa, pou yon dezyèm fwa. Ok. Pou la w ap tikinik mwen. Men premye fwa m te wè w Debo m pap rive jiske la. Mike, ou wè lè sa, m ta sipoze gentan anndan lakay mwen. Oh la la. Ou fè m fè yon pakèt tan ap pale. Bon, kòm li lè pou m te kapab gentan rantre lakay mwen, m te di w dezole deja ou pa t konprann mwen, mwen menm, m ale, dakò? Baby, ban m di w, ban m di w yon dènye bagay. Silteplè, jis ban m nimewo telefòn ou epi n ap pale. Ou konnen w kenbe men m twòp nan lari an. M di w li pa posib. M ka fè yon ti blag avè w? Blag. Men sa w ap rale nan men m nan, si toutfwa yon lè ou wè se ou k anvi kenbe men m, kòman w ap santi w? Bon, ou pa janm konn avni. Poutèt sa w oblije tape m? Pa manyen m. Ou p ap ban m nimewo a? Non. Ou p ap ban mwen l? Non. Debo?